Bondye beni w, gras Bondye avè w. Jodi a mwen pral pataje avè w 3 mo enpòtan ke yon moun ou sipoze pratike, aplike nan lavi w. Mwen pral pale w de estime de soi, la sous-estimation et la surestimation. Estimation, la surestimation et la sous-estimation. Anpil fwa nou souvan wè gen de moun ki gen de konpòteman ke nou jije petèt awogan. Pafwa nou konn di moun sa son moun ki trè awogan. E nou konn wè gen yon lòt tou, nou di, a moun sa pa kwè nan tèt li menm ditou non. Son moun ki pa gen konfyans nan tèt li. C'est là qu'on trouve le mot la confiance en soi. Pafwa moun nan pa ou di moun sa pa kwè nan tèt li ditou. Son moun tout sa l di menm li l pa kwè ladan l. Son moun ki toujou di a mwen m pap kapab. Tout moun kapab sof mwen k pa kapab. A m pral tante fè sa men m pa kwè m ap reyisi non. Paske m pa kapab, m pa gen konpetans, m pa ka aprann, m pa gen memwa, m pa gen anyen. Se yon moun ki toujou petèt twouve ke li enferyè a tout lòt moun. Yon moun ki pa kwè nan sa l kapab, li pa kwè nan potansyalite ke l genyen. Se la la sous-estimation. E la surestimation, jan m sot di l la, jan gen de moun ki awogan, ki toujou panse li odesi de tou, li siperyè a tout lòt moun, e li konnen pase tout moun. Se li k ka fè, se li, tout sa lòt moun fè pa gen valè. Men se li, se li, se li, apre li, se li. Avan li, se li, apre li, se li. E la la surestimation. Gen lòt bagay ke m ka ajoute ankò petèt aprè. Men l'estime de soi, oubyen sa nou te kapab di l'estimation propre, c'est le fait de croire dans sa potentialité. Se lè ke w kwè nan sa w ka fè. Se lè ke ou konnen valè w.